Bonswa tout moun, jodi a nan tutoriel sa, n ap kontinye avèk dekoupaj nou te fè ansanm nan, epi n ap fè aranjman screen nan ansanm. Sa se papye ki te anndan, epi sa se ti moso lèt yo mwen te di n ap konsève paske n ap bezwen yo, ok. Sa se I, sa se L lan avèk apwostwòf lan. Nou pral eseye kole yo ansanm, m ap montre nou, epi n ap bezwen itilize plastizòl lan. Ok, sa se plastizòl lan. N ap itilize plastizòl lan pou nou kapab pran pou nou kole chak lèt yo. Ok, sa se ti moso E a, li pa twò enpòtan non, m pa kwè n ap bezwen l nan espas sa. Paske si se te lèt lan n t ap itilize, n t ap kenbe l pou nou te ka kole anndan ti E a. Men nou p ap itilize lèt E a. Nou pa oblije fè l. Bon, nou pral derape, n ap tepe screen nan ansanm, ok. N ap montre nou, ban m retire sa yo, ban m retire yo, pou m ka mete yo, men sa se anndan konsa, m ap montre nou egzanp lan. N ap mete yo anndan konsa, epi lèt yo pral chita anndan, se pa vrèman trè fasil. Sèlman swiv avè m, ok, swiv avè m. E ban m mete yo apa pou nou ka al kole sou screen nan, ban m mete yo, m retire sa yo. Pa bliye abòne mezanmi, abòne avèk chanèl lan, gade videyo yo, pataje yo, lè nou fè sa nou ankouraje n, n ap bezwen tep lan, ok. Nou pral kòmanse pou nou kapab tepe enprimant lan ansanm, pou nou tepe screen lan. E pati sa li pa twò enpòtan, nou p ap bezwen l non, men n ap toujou itilize l paske lè n ap met lèt yo, n ap sèlman bezwen l pou nou kapab fè lèt yo chita anndan l. Epi sa sonje se miwa pou nou mete l, ok. Ou wè, m ap montre egzanp lan pou w ka pa twouble, ou just mete l anndan l, ou ka pran mezi a epi ou vire fèy la. Ou konprann? Ou mete l miwa sa, piga nou janm bliye sa. Epi, lè w fin mete l miwa, ou retire fèy sa, ou mete l sou kote paske n p ap bezwen l. Epi, ou bat pou santre papye a sou enprimant lan. Ok, byen santre l epi ou pran tep ou, n ap kole, nou dechire tep la yon fason pou nou ka pa fè gaspiyaj, nou dechire epi nou pran mezi a anvan menm nou kole l. Ok, nou pran mezi a, epi pou nou pa fè twòp gaspiyaj, toujou bat nan lòt videyo yo, al gad lòt videyo yo, toujou bat lè w ap tepe screen nan pou ankadreman pou sou kote yo, pou sou kote yo kapab jwenn tep lan yon fason si plastizòl lan tonbe, li mal tonbe pou l ka jwenn tep lan. Epi gon teknik tou. M pral montre nou talè kòman n ap ka tepe anndan screen nan, ok. Nou tepe anndan screen nan, nou tepe yon pati ladan l pou evite plastizòl lan li pase al tonbe sou mayo a, ok. N ale, n ap tepe. Tepe. M renmen nou anpil, yon pakèt kòmantè pozitif. N ap kontinye tepe. So, m pa deside koupe videyo a, men ta sanble m wè l ap long. M genlè ap fè yon ti koupe li, men ann ale toujou. Ann ale toujou, n ap tepe. N ap tepe screen nan, ok. Pran san nou pou nou kapab asiste ansanm avèk mwen. M pa renmen lè m koupe videyo a konsa, li konn pa nan avantaj anpil nan nou. Nou konprann? N ap tepe l. Ok, la m tepe espas anlè a, m tepe tout. Kounye a, espas nan mitan an, nou konnen se lèt yo k pral chita ladan l. Ok. Pati ki nwa yo, sonje nan videyo avan m te di tout kote nou wè ki gen koulè nwa yo, se yo menm nou pa bezwen. Men depi se koulè blan yo, n ap toujou kenbe yo paske se ak yo nou pral travay. La a m tepe anba a, ok. Si n ap gade n ap wè travay lan ale trè swa. Ok, trè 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 swa. E bon, m mete yon lòt ti moso tep ankò pou evite plastizòl lan m wè nan espas sa, li ka pase pa anba. Ou konnen anba se dènye pozisyon ke plastizòl lan pral dòmi an, se la m pral tèmine avèk pwent plastizòl lan. Kòm enprimant sa li separe an de, ok, enprimant lan separe an de, m tou fè ti travay sa m asire. Bon, kounya, èske, bon, mwen pati sa mwen pran ti kal, m ap mete yo la yo konsa pou wè kòmsi pou bòdi sa yo, depi m remake yo mal tepe. Ok. M oblije aranje pi byen. La kounya, m ap vire l, wè m vire screen nan, m ap tepe l pa anndan kounya. Sa se yon teknik, li pa yon obligasyon, li pa yon fòk pou fè. Ok, men si toutfwa ou vle travay lan, ou wè travay lan riske pèdi, pa egzanp, si papye w ap fè enpresyon, ou santi papye a manke fòs, li gen dwa pa kenbe plase zòn nan nan fen oubyen nan kwen yo. Ok, ou just mete yon ti tape pa anndan. Ok, ou tape l pa anndan pou evite plastisol lan li travèse papye a pou l al tonbe sou mayo a. Ok, se pa paske m konnen l ap fè l non, men kòm etan done travay sa m ap fè plizyè ladan l, m p ap fè yon sèl, m ap fè plizyè mayo avèk li, m oblije tape anndan tou yon fason pou screen nan ka reziste avèk plastisol lan. Ok, la m fin tape, m eskize m te fè yon ti koupe videyo a. M fin tape anndan nèt, epi nou pral kole chak lèt yo. Ok, pou sa nou pran plastisol nou. Nou pran plastisol nou. Mwen m toujou renmen itilize yon ti bwa alimèt. Ok, ou konn rezon an, lè m pase ti bwa alimèt lan, m pran ti kal penti m ap bezwen pou m kapab mete nan lèt lan, epi pou m kapab kole l pi alèz. Ok, m pase ti bwa alimèt mwen, m pran yon ti plastisol, m wè, m ap pase sou li. Sa vle di pou men m pa sal. Ok, depi men w sal, pandan w ap travay lan, ou riske sal travay lan tou. Se sa k fè fò w toujou genyen swa yon ti moso papye bò kote w oubyen yon moso twal. Depi w santi men w gen yon pati ladan l ki sal, ou just siye l. Ok, ou just siye l, ou just siye l pou men w ka pa sal. Ok, n ale. Ban m siye men m, wè men m sal la, m ap siye men m, m ap pran yon moso papye pou m kapab siye men m, pou m retire kras plastisol la nan men m. Se pandan m ap debouche penti a men m te sal. So, se pou m ka pa sal papye a. E si n ap gade otou yo, si nenpòt kote nan screen nan ta sal, nan papye blan an, nenpòt pati ladan l ta sal, m riske sal mayo a. E si n ap gade nou wè gen ti kras nwa, se pa sal non, se pandan m ap fè enpresyon an epi lank lan, se lank enprimant lan ki sou li, se pa plastisol lan. Ann kontinye, m pran E a la, m ap kole, m ap pase nan E a. Ok, m ap pase nan E a pou m kapab. Ok, nou wè jan l ye. Kounye a m ap kole, mete. Make sure ke men m pa pran nan kote penti a ye a pou m pa sal li. Nou konprann? Ok, m ap kole. Wè, m kole. Ok, m pa koupe videyo a nan espas la pou nou ka wè byen sa m ap fè a. Ok, la, tout kote nou wè nwa yo, jan m te di nan, tout kote nwa yo, se kote m pap bezwen papye yo, m ap jete yo. Pa egzanp, espas nwa ou wè k ap kole anndan lèt yo, espas ou wè anndan lèt yo jete a gwo fèy lan, talè m ap retire l, n ap wè. Ban m fin met lèt yo ansanm avèk nou. Ok, ann ale, ase, ranje l pou nou byen ranje l dwat. Ok, byen ranje l dwat. Teknik sa a, li vrèman, vrèman enpòtan. Fòk ou pran swen w. Ok, fòk ou pran swen w pou travay lan ka byen, byen, byen sòti. Kounye a, ann pran, ann mete pou sa, sa se lèt S lan. Ok, pase yon ti plastisol sou li. M pase nan chak pwent kote m panse ki ka leve yo. Ok. Yon fason pou yo ka byen chita, ok, met S lan. Vwala. La, byen chita. E lè w ap retire l tou, fòk ou fè anpil, anpil, anpil atansyon. Ou fè anpil atansyon. Poukisa m di fè atansyon an? Pandan w ap retire l, gen lèt ki ka kole. Petèt sa ka rive m tou pandan m ap retire l la, nou wè gen lèt ki ka anvi leve nan men m. Ok, men lè w fè l avèk plis, ou fè l avèk yon teknik ki avanse, ou fè l avèk souplès tou, sa ap ede w. Ann kole, m mete pou I a, m wè papye a yon ti jan kwochi, men kanmenm, m ba ou l. Ok. I a kòmsi se yon sèl ba li ye, kòmsi se yon sèl. Li pa gen koub ladan l. Sa, li plizoumwen ka rete pi fasil. Ok, apwostwòf lan tou. Pa tèlman gen anpil travay pou sa yo. Ban m eseye, ann ale, mete. Pran plis ti plastisol, m met sou li. Ok. M tache l. Ok, abone avèk Telegraph mezanmi. Chanèl lan rive nan moman pou l monetize. Fò m di nou sa paske nou se fanatik mwen. Chanèl lan rive nan moman pou l monetize, men akoz views yo pa ogmante, m pa gen heure de vizyonman yo, sa poko janm rive k fè m poko ka monetize. Brèf, ann ale. La tout bagay sanse kòrèk. Kounya, n ap retire papye a. Ok? Nou pran nan ekstremite nou wè ki fasil pou nou kòmanse a. N ap bat pou lèt yo pa leve Ok, pou lèt yo tou ret kole sou papye a, ok. Fè sa dousman. Ok. Vi a, anvi mwen pwoblèm. Ok, leve yo tou dousman. Leve S lan. S lan fè fòkè. Ok. Nou pran l konsa. Ok. E mwen eseye aranje yo kounya. M aranje yo a men pou yo ka pa kwochi. Epi ou menm byen gade, byen aranje. Bon. M ap kite nou la. Si nou wè gen lèt ki mal aranje, ranje yo epi n ap kwaze nan yon lòt videyo. Ban m ranje sa. Se nan yon lòt videyo n ap fè enpresyon an, paske m wè videyo sa gentan 11 minit prale la. N ap fè rès travay la nan yon lòt videyo. Sa a, nou pa bezwen l ankò. Nou ka chire l, nou ka jete l, nou ka fè sa nou vle avè l. Nou pa bezwen l ankò. Ann gade. Ok, nou wè kòman l ye. Sa se konsa li pral leve. A vle di plastisol yo ap pase toutotou la yo, wi. Se la yo plastisol la pral leve, lèt yo p ap jwenn. So, n ap kwaze nan yon lòt videyo, nou p ap rete. Nou te kontan ansanm avèk ou. Ok, fò nou bat pou nou ranje lèt yo byen byen nòmal. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Se te yon plezi. N ap kwaze. M ale, babay tout moun.